Sa k gen la, mesye? Se sa ki mechan. W ap fè kòb, Junior? Sa k gen, mesye? Oh, w ap jere. Monchè, jan fanm w ap jere moun. Mesye, ann pale non, mesye. A ki nana n ap vire pou desanm? Bon, gen fanm, monchè. Mwen menm, m pa gen anyen non, frè. Ah, non, janm pa bon mwen, non. Gade ou menm, ou bon, poko bon, ou menm m pa gen espwa menm. Oh, ba yo non, mwen, k ap jere ba yo la. Men mwen, men mwen, men mwen! Mwen ka lage la, mesye! Ban m di w gen pwoblèm avèk misye. Wè lè misye vin nan kay l tou ap fè bri, mesye. Ok, mesye, m pa gen pwoblèm. Lè m vin la, m p ap salye nou. Ban m rantre pou m ka resalye nou. Aprè, mesye. Oh, men, ok. Oh, oh! Alon bagay, mesye, man. An pase la. Mesye, m gen zen pou nou. Poko janm ka renmen ak ti fanm nan non men. Limena li ou gen zen pou nou. Ok mesye m gon ti tripotay n ap fè a nou 3. M pa konn goumen m pa misye misye. Yo di sa m di a nou menm. Poko janm ka bon nan ti fanm nan toujou non. Mwen menm m ap bon menm. M gen 5 an zanmi m ap bon menm. Mesye, m p ap sèmante mesye, tonnè boule m mesye. Nou pa koz a fi an non mesye. Misye di tonnè boule m. M ap manje nou wi men. Wè tonnè boule m tou m ap tonnè kraze m. Tonnè kraze m m ap bon nan fanm nan. An gade fou. M ap okipe mechan. Sou Delon nan l ap mouri. An sa pou m te sou Delon nan m ap mouri. Mechan! Bon fout ti tripotay a misye Junior. Ou gen bagay nan men w monchè. Nèg yo fistre mwen mesye. E ka se mal n ap pale la e. Sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè. Ann tcheke medam yo non men. Ap tcheke yo. Yo ka kanpe deyò a men. Ale kouche. Ah chita la. Yo, Junior, m ap vin tande. Pa fè, pa fè. Ah, sa w gen la, mesye? Christopher gen yon ti granmoun 50 an. Eh, ti fanm nan granmoun, m ap tou vin avè l. Wè lè m vin a fanm nan tou flanke m deyò. Ah, demen desanm li ye. Lè w ap vin ankò, vin avan. Ah, siklòn menm, man jilèt. Gon nèg k ap mande m renmen l la, m poko janm reponn li non sè m. Oh pitit ou pa reponn li renmen demen 24 desanm li ye pitit ou pa reponn li mwen menm pa m nan renmen tann m ap tann li rele m la pou m reponn li renmen an. Kisa? Ebyen ou p ap fete? Pa fete? He bon. Vini pou l pa vini se pou m pa fete. Kisa? Bon m ap tann li. What do we get for Christmas? M fin tap sou moun la pa. Ay di m menm wi, men pa m nan tou wi. Menaj ou an? Oh! Gad men li byen tonbe men. Sa menm bay byen pase. Monchè, gen kwa la m ka toujou jwenn alèz men. Oh, m ap di a pa m nan monchè, mwen jès jwenn Oh wi. Sa monchè, gade lè fou. Mechan, m sezi. Men jan nou ye men. Demwazèl. Wè nou byen ale wè. Afriken, afriken wè. Monchè. M sezi wi. Ay bon Dye. Antouka mechan pa gen le chwa la tande men. Mwen m gade m 3 manbo pa m nan, ou bon manbo tande men. Ba m ti pa m nan manbo men, m renmen l anpil. E sa fè lontan ke m ap soufri. M panse jodi a w kapab libere m. Tanpri. Fè lanmou egziste nan kè m non silvouplè. Ebyen pote m te pote l pou ou la wi. E vre? Wi. Kilè ta jwenn li? Demen se 24. Le 24 desanm wi. Wi cheri, sa k pase menm? Fò m chante? Oh, ebyen cheri gade silteplè, kenbe renmen w a ban mwen lajan. Non men. Kòman w ye boo? Pa bliye non jodi a, ou konnen, jodi a se yon gran jou pou mwen pou m te ka termine pòs la non. Men sa m te pote pou ou, men pa bliye depi 24 desanm fò m fè sòti, fò m fè zanmi mwen. Oh! Ou genlè bliye che dat nou zanmi, ou genlè bliye demen si Dye ve tou e fèt mwen. Oh ebyen ann kite sa, n ap fete lòt ane. Oh! Sa limena fè m la? Oh! M panse l t ap vin bon sou men, blòdè pa pè non rèl. Ki pwoblèm? Ah, nou genlè sou menm bato. Oh, manti m pa kwè. Bon pwoblèm non m genyen wi. Bon pwoblèm mwen genyen frè m. Oh, m pa kwè ki pwoblèm pase m. Ou pa gen pwoblèm pase m. Nou la di sa nou. N al kot nèg yo ale, riske pwoblèm. Ah, e pa vre monchè, m gen pwoblèm monchè. Pwoblèm mwen di m genyen wi. Ah. Se, e talè, e pa nèg yo tande yo sot deyò mesye. M ka fè dezòd anndan non. Ki dezòd sa? E pou kè byen pase m t al byen pase deyò a. Byen pase? Wi. E konsa moun sot byen pase? Ti mizik mwen ta vle mwen. Byen pase. Mesye, Ah, pa janm pa gon pwoblèm. Mesye, si m di nou sa k rive m mesye. Fi an reponn mwen renmen an wi. Men, oh, wè, misye ap di l gen pwoblèm, fi an reponn li. E pou pwoblèm li ye, o l reponn mwen demen 24 desanm pou frechò. Mwen voye renmen an monchè la reponn mwen an janvye. Gade pa wè non. Gade misye pase sou menm bato. Eben. Monchè, monchè, tande monchè. Junior, tande non m pran san m di manzè konsa. Wi. Renmen di m wi. M di w demen 24 desanm, shopping. Oh cheri, alon nan merd a renmen w nan kite l toujou. Mesye, wè nan moman la. Sa va sou. Fanm nan reponn mwen renmen. Ok, gen pou nou. Men pwoblèm nan. Gen pou nou. Bon bagay. Fò m fè shopping. Fò m met fo zong. Fò m mete grèf. Men manzè bliye. Li konn gou li pa konn kache. Li bliye si te mesye fèt mwen. Epi la di konsa, oh, epi lòt ane n a fete, lòt ane n a fete. Misye epi ok, blòdè pa vle Nwèl, nou pa makak nou menm.